Nan Eklezyas chapit 12 la, vèsè 7 la, dènye chapit la, Salomon fè konnen ke pousyè a ap tounen jan l te ye a, e kote l te ye a. Men lespri a pral jwenn Bondye ki te bay li a. Sa, la nou wè ke Salomon ap rele tout moun sou tè a, tout èt vivan, pousyè. Ke w te rich, ke w te pòv, ke w te atis, ke w te nèg ki konn li, ke w te nèg sòt, ke w te blanch, ou te nèg, nenpòt sa w te ye a, li rele nou tout pousyè. Anben, si nou tout se pousyè, n ap tounen pousyè. Nou tout gen eritay pa nou, ti tou pa nou nan simityè a. Nou tout gen pou n mouri, e lè n mouri, n pa pral avèk anyen. Poukisa k fè w ap kale kò w konsa? Poukisa k fè w ap imilye yon lòt moun konsa? Poukisa k fè w pran pòz se ou k pi bon? Poukisa k fè w ògeye konsa? Poukisa k fè w ranpli avèk ògèy? Poukisa k fè w frekan konsa? Poukisa k fè w pa gen respè pou Bondye konsa? Si se pousyè w ye. Se poutèt sa,